Bonjou, bonswa, tout moun. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, n ap di w mèsi anpil, paske n konnen ou pral fè sa lè w fin gade videyo a. Ak ou menm ki te gentan abòne, yon gwo mèsi pou ou, paske ou pral ba nou yon ti like avèk yon ti kòmantè lè w fin gade videyo a. Medam di mesye, men nouvèl ki fè aktyalite a jounen jodi a. Jedi 4 mas 2021 an, se okazyon pou plizyè rezidan nan lopital jeneral esprime tristès yo fas ak malè pandye ki, daprè deklarasyon yo, k ap layite kò l nan sektè sante a, kote mwens pase yon semèn yo pèdi 2 nan sen yo, ki se Doktè Pady ni San Edeline Mentor. Doktè sila yo ki kwè lapè se youn nan faktè ki tabli estabilite nan yon peyi, envite tout popilasyon an nan yon mach y ap òganize dimanch 7 mas k ap vin la, l ap demare devan lopital jeneral 10 è nan maten pou al mache pou lavi epi reklame jistis pou tout moun ki tonbe anba fenomèn ensekirite a. An nou swiv pou plis detay. Televize, yon salitasyon espesyal pou jounal an liy yo. Nou di yo mèsi paske yo vin pran pawòl la pou yo al simaye l nan kat kwen peyi Dayiti. Malerezman, jodi a se nan yon kontèks difisil nou envite laprès, se nan yon kontèks de doulè, se nan yon kontèks de tristès kote dlo ap koule nan je nou yon lòt fwa ankò. Yon lòt fwa ankò, sektè medikal la li touche, kote li gen pitit li yo asasine. Resaman, yo asasine Doktè Ernst Pardy, yo asasine yon enfimyè ki se Miss Mentor. Jodi a, sitiyasyon sa a, li pwodui tristès lakay nou. Nou menm nan kategori sektè medikal la, nou la pou nou desèvi kèlkeswa moun li anndan sosyete a, nou pa gen patipri. Nan sans sa a, nou santi nou menase e peyi a menase tou. Nan sans sa a, nou santi nou pa ka rete de bra kwaze, nou pa ka rete bouch fèmen, san nou pa rele lòt sektè ki konsène nan vi nasyonal la pou nou di, an nou mete men avè nou, an nou fè ansanm avè nou, an nou mache ansanm pou nou di nou pa dakò ak ensekirite, nou pa dakò ak kidnaping, nou pa dakò avèk jan moun ap mouri anndan peyi a. Se nan kontèks sa menm, nou envite laprès pou nou anonse laprès dimanch k ap 7 mas 2021 an, n ap fè yon gwo mach pasifik anndan peyi a, kote nou pral di non ak ensekirite, kote nou pral di non ak kidnaping, kote nou pral di non avèk kidnaping nan ki ap dekapitalize sosyete a, ki ap dekapitalize yon pakèt fanmi anndan peyi a. Se nan kontèks sa n ap mande solidarite a tout moun, kèlkeswa sektè kote w ye a, vodouyizan, katolik, mesye dam Petro Challenger yo, nou konsyan an patikilye ki toujou la, n ap mande yo sipò yo. Se sa k fè, nou mande pou tout moun pote solidarite pou nou reyisit mach la. Donk, nan ka sa, n ap pase doktè Odilè plas pou li fè miz an kontèks sitiyasyon an pou nou. Nou, nan laprès ki prezan la jodi a, nan kontèks eksepsyonèl sa a, kote ke n ap viv de moman ekstrèmeman difisil nan peyi Dayiti. Yon sitiyasyon ki egziste e ki pwogresivman, olye ke l ta amelyore, nou wè l gen tandans a konplike. N ap raple otorite yo premyè misyon ke yo genyen, se garanti lapè ak linite. E pa gen lapè san lajistis. Se sa k fè jodi a nou la, dabò pou n mande jistis pou doktè Ernst Pady, jistis pou Miss Edeline Louis Mentor ke yo lachman asasine. E n ap mande jistis an menm tan pou chak grenn moun, chak grenn fanmi jodi a ki lage de bra balanse kote kidnaping mete yo pòv, mete yo san mwayen pou yo ganye lavi yo. E sitiyasyon sa ke n ap viv jounen jodi a, se konplikasyon an, se kontinwite a. Paske ane pase, nou wè ke kòman nou pèdi Grégory Saint Hilaire. Nou genyen Maître Dorval ki tonbe. Nou gen Evelyne Sincère ki tonbe. Nan kòmansman ane a la, nou pèdi yon timoun 5 lane. E finalman, machin asasinay la, machin kidnaping nan kontinye ap anplifye. Si pa gen anyen k fèt, si nou pa kontinye mobilize, nou p ap gen plas nou ankò nan peyi sa. Alò ke nou chwazi viv la. E se la pou n viv, se la pou n kontinye viv. Se sa k fè nou mande chak sitwayen nan peyi a pou yo angaje yo. Desann nan lari a dimanch k ap 7 la. Nou mande sektè pwotestan, katolik, vodouyizan, inivèsite, dwazimen, etidyan, moun sektè sendikal yo, ke l te sendika moto, sendika machin, moun nan katye popilè, inivèsite, tout moun san distenksyon. Paske nou tout menase jodi a. E se nou menm ki dwe pran responsabilite n pou n egzije ke nou kapab viv, nou gen dwa a la vi nan peyi Dayiti. Donk, n ap tann tout moun dimanch, nan la a devan fakilte de medsin nan pou n al mache pou n di, devan lopital jeneral pou n al mache pou n di non ak ensekirite, non ak kidnaping, non ak asasinay, non ak povrete òganize sa a ki genyen nan peyi Dayiti. Mèsi. Èske pakou a defini e ki pakou n ap. Kamarad laprès ki la, e nou salye an patikilye tout moun ki ap gade nou la, e swa sou rezo sosyo yo, oubyen ki pral tande nou tou lan radyo, oubyen gade nou lan televizyon. Nou vle di yo ke mach sa, se pa yon mach kòporatis, se pa yon bagay sante k ap regle, se kòmsi se yon revandikasyon vin genyen pou lopital jeneral ke gouvènman an pa janm fin konstwi, se pa yon revandikasyon n genyen pou kondisyon de travay nou, men fwa sa, se yon revandikasyon nasyonal ke nou genyen, yon fenomèn ki konsène chak grenn moun k ap viv lan sosyete an, ki se ensekirite an. Ilèvrè ke lè nou gade pwofil moun ki viktim de ensekirite yo, lè nou pran kategori sosyopwofesyonèl yo, nou kapab wè sektè sante a li sireprezante. Men jodi an la, nou pa vini pou nou di nou pral òganize yon mach kont yon doktè sèlman ki viktim de ensekirite. Jan kamarad la sot di l lan, ane pase nou sonje Mèt Dorval, nou sonje Saint-Hilaire, nou sonje Evelyne Michel. Evelyne Sincère. E lan kòmansman ane a la, nou pèdi yon timoun 5 an. Donk sa se orib. Ane a la ankò, nou fèk sot pèdi Doktè Pady, e nou pèdi Miss Mentor. Se pou sa dimanch, a 10 è tapan, n ap tann tout sosyete a, tout sektè lan vi nasyonal lan, devan lopital jeneral lan, sa nou rele HUEH lan, men an kreyòl ki gon lòt ti non ki se manman lavi. Lopital jeneral se manman lavi. Se poutèt sa se la n pral kòmanse l menm. Nou ap kòmanse mach lan a 10 è jan n di l lan, n ap monte lan ri Sent-Onore an, nou rive Channmas, zòn ri Kapwa, nou monte chemen Dèdal, lè n rive la n ap pran poz devan laboratwa Lespinasse kote yo te asasine lachman Doktè Pady. Aprè sa, n ap monte lan avni John Brown nan, travèse sou Nazon pou n rive lan Kafou Rezistans. Nou konnen kisa Kafou Rezistans lan li reprezante. Aprè sa, n ap monte lan otowout Dèlma a, nou travèse Dèlma 60 pou n desann Boudon, n ap pase lan ri Dalankou, n ap desann sou plas Kanapevè, epi finalman nou pral tèmine devan laboratwa Lespinasse ki ankò lan avni Christophe lan, kote yo te asasine doktè an, pou nou kapab peye yon tribi a doktè a. Donk nou ap tann tout près ekri, pale, e nou kapab di televize. N ap tann medya an liy yo, e nou ap tann tout kouch lan vi nasyonal lan pou vin kole zepòl avèk nou, pou nou di aba kidnapin, aba ensekirite, paske nou vle viv. Ayiti pa ka tounen yon lanfè pou nou menm ki se Ayisyen. Nou pa ka santi nou etranje sou pwòp tè ke Desalin mouri. Tout ewo yo mouri pou kite pou nou an. Donk nou pral mete tèt nou ansanm, nou pral leve vwa nou ansanm pou nou di aba kidnapin, aba ensekirite e jistis pou tout sa yo ki viktim de zak ensekirite. Mèsi. Apèl nou voye a, byen ke se nou menm sektè sante ki voye apèl la, men nou pa voye yon apèl a tout moun ki nan sektè sante a sèlman. Wi, yo enpòtan, fò yo la, men tout kouch nan sosyete a, fòk yo prezan. Paske aprè ti rale mennen vini ki sot fèt la, nou konsyan ke nou konstate ke tout kouch, tout kategori nan sosyete a frape deja. Sitou mwen menm, ki te pran yon gwo kou avèk depa kamarad Saint Hilaire Grégory. M panse aprè tout kou sa yo, nou dwe di ke fòk sa sispann. Fòk ke tout sektè mete ansanm yon fwa pou tout pou nou di konsa non, nou dwe sispann mouri nenpòt jan. Nou dwe sispann pase anba machin ensekirite a. Fòk peyi a fèt pou tout moun viv. E nou menm nan sektè sante a, nou di konsa ke menm jan n ap batay anndan lopital yo pou nou garanti lavi, fòk ke batay la kontinye sou beton an tou pou ke lavi ka kontinye blayi nan ti bout tè papa Desalin nan. Paske se yon ti bout tè ki te jwenn endepandans pou tout moun te ka viv. Li pa t fèt pou yon ti kategori, men se pou nou tout, pou nou ka viv, mache jan nou vle nan peyi a, san ke nou p ap mache sou presyon, san ke nou pa konnen nou pral sibi de kidnapin, nou p ap sibi de asasinay. Fòk ke jistis jwenn pou tout moun ki pèdi yo, e fòk nou di ke sa pa gen dwa kontinye, fòk tout bagay retounen nan lòd. Mèsi bokou. Ok, mwen se Edouard Fredner, m ap travay pou Echo Lakay nan Fosco, Ayiti. Se pa pou la premyè fwa doktè yo ap manifeste ou ankò kanpe arè travay. Èske pa gen yon lòt fòm de revandikasyon pou ke yo kapab tande nou? E demokrasi a ban nou yon mwayen pou nou kapab eksprime nou. Nou menm nou respekte prensip demokratik yo. Se vwa nou ki mwayen ekspresyon nou. Nou pa gen zam pou n revandike. Nou pa ka revandike avèk zam. Se vwa nou, se pye nou, se men nou pou n balanse, pou n di non a tout sa ki fè n mal. Jodi a, pèp ayisyen ap mouri, pèp ayisyen ap kidnape, pèp ayisyen ap pase mizè. Y ap tòtire yo, donk nou di non, fòk sa sispann, n ap mache, e nou te nan lari a, e nan diferant mach ki fèt yo, e la n ap prezan, e n ap kontinye prezan nan lari a, pou n kapab toujou egzije meyè kondisyon lavi, pou n mande ke sitwayen yo kapab vake kòrèkteman a okipasyon yo san kè sote nan peyi a.